Bon, sa vle di e sa Tijid fè m la? E sa l fè m la? Yè swa l pa rantre. Li kite m dòmi nan kay la pou kont mwen. Sa vle di l al dòmi kay fanm li yo. M pral pou li wi, paske m konnen kay fanm li an pou l ye. M konnen lòt bò a pou l ye. M pral pou li wi. M pral prepare m la pou m al pou li. M pral pou li ak tout fanm li an. M pral pou li ak tout fanm li an. M konn ki kote pou l ye wi, e lòt bò a pou l ye. M pral pou li ak tout fanm li an, m pral pou li. Banm di w, se yon nimewo m ap chache la, yon adrès nimewo 12. Se Tijid ki ban m adrès la, m ap chache madanm li. E la wi. Ok, byen pase. Mèsi. Tijid, sòti ak fanm ou an! Tijid, sòti ak fanm ou an! Kiyès sa? E ou pran Tijid ou fèmen l anndan kay ou a, madanm? Madanm, mari w pa lakay mwen. Ou pran Tijid ou sere l anndan lakay ou a, m vin chache mari m, madanm. Mari w pa lakay mwen, madanm. Mari madanm mwen, mari m nan lakay ou a, madanm, e li m vin chache. Madanm, e mari m vin chache lakay ou a. Èske m pa di w mari w pa lakay mwen? Madanm, e mari m vin chache lakay ou a. M di w mari w pa lakay mwen. Mari, mari, ban mwen, mari m pou ban mwen. Mari m pou ban mwen, madanm. Mari w pou mari w. Èske m pa di w mari w pa lakay mwen, madanm? Li pa lakay mwen. Li pa lakay mwen, madanm. Èske m pa di w li pa lakay mwen, madanm? Èske m pa di w li pa lakay mwen, madanm? Sa n ye la, sa n ye la? Madanm nan pran mari m, li fèmen l anndan lakay li a depi yè Tijid anndan lakay li a, li fèmen l anndan lakay li a. Li pa lakay mwen, m di li Nou pa konnen lapolis pa vle moun ap goumen nan lari? M ka arete nou pou sa. Men mesye, mari m li pran l fèmen l anndan lakay li a depi yè l fèmen Tijid anndan lakay li a. M di madanm nan mari l pa lakay mwen wi. Madanm, si mari l lakay ou, sipoze mete l deyò. Li pa lakay mwen mesye, li pa lakay mwen. M di madanm nan sa deja. Wi mesye, Tijid lakay li an, l fèmen Tijid anndan lakay li an. Tijid? M gon sèten de Tijid ki ban mwen enfòmasyon pou m chache kot fanm ou li ye pou li pase li gen pwoblèm. Men kisa l gen mesye? Non, Tijid fè aksidan, li lopital. Li mouri? Non, li pa mouri madanm. Okontrè m te bezwen madanm li pou l al fin fè swivi yo. Ebyen mesye ann ale non. Men pa gen pwoblèm madanm. Dakò mesye. Madanm ka akonpanye w? Non madanm nou pa bezwen moun, nou pa bezwen moun. Non mesye nou pa bezwen moun. E mwen ak madanm Tijid nou pa bezwen moun. Mesye ann ale nou prese ann ale. Fanatik mwen yo sa kap fèt la? Bon, m di nou vandredi sen pou vandredi sen m te fè aksidan, pye m kase, ok m te lopital, met aparèy nan pye a nòmalman, ok, bon, sa vle di m poko ka di, m poko ka di aprè Bondye, M gen espwa m konnen m leve kanpe sou li, rès travay pou m te fè yo, m pa tounen refè yo ankò. E m konnen depi m leve n ap wè tout bagay ap mache trè byen, jan l te konn mache. Sèl sa n ap priye Bondye pou mwen, an gras pou peyi a pran jan l te ka pran, jan Bondye te ban mwen li an. M gon konsèy m ap ba nou, sa vle di si nou nan kay avk on moun n ap sòti, fò nou ka di moun nan kote nou prale pou malè sa, m pa ta renmen malè sa k rive m nan pou rive nou, e se yon gwo bagay, yon gwo danje li ye, e tou, tout moun k renmen travay m ap fè yo, m kwè nou tande, nou wè kijan m ye, nou renmen travay m ap fè yo, m kwè. N ap pataje l avèk zanmi, videyo m ap fè yo, nou renmen yo, pataje avèk zanmi nou. E m kwè m pa, bon, m pa ka fin di, m konn kilè m ka leve sou de pye m, men depi Bondye fè m leve sou de pye m, m ap toujou ka kontinye travay la. E tou, si nou gen kesyon n ap poze, m tou prèt a reponn kesyon an. Ok, mèsi.